Yon tòg, y al dèyè prank. Depi anlè m wè moun nan menm, sa pa ti patoutou non menn, sa k gen la? Sa k ap fèt la patnè? Poze baz, sa k regle menm? Ah, m konnen n poze baz, men n poze menn, nou pa chita chita non menn. Yo, m pap twò rete non menn, ou pa wè m pral kouri tcheke anba wi menn. Yo, m sot kwaze a Junior la papa, li pote m plent pou ou wi frè. E vre? Sa misye di? Wi menn, misye pote m plent pou ou, misye di m yèswa la ti mennaj li a papa l ap sòti kareman menn, gon nèg a kagoul ki rive sou li menn, nèg la rale yon remot kontwòl sou li, alò pou li menm li panse e zam, ou konprann? Nèg la rale yon remot, nèg la rale zam sou li menn. Nèg la mande l tout sa k sou li. Yo, misye di m li tèlman sezi l twalèt sou li menn. Yo, wè misye, e pa twalèt sèlman m t ap fè misye twalèt sou li baz. Menm lopital m t ap voye misye menn. Misye toujou ap pran pòz bad boy li, nèg pa ka fè l anyen menn. Ou wè sa m di w? O nèg pa ka fè l anyen bagay. M di w m kwaze a misye yèswa menn a madanm ni, m di a e moman mèt la pou m tou fè misye kite frekan. Bon, l gen chans m pa t a telefòn sou mwen baz. M t ap rikòd misye lage misye sou rezo sosyal. Ou wè sa m di w? M fè kòb a misye. Ou konprann? L ap pran pòz bad boy li menn. Yo, misye di m li bon jan sezi a wi menn. Misye di m tou li pa t ap gen pwoblèm non si l te pou kont li menn ou te fè l sa menn. Avèk mennaj li ankò menn ou fè l sa. Misye di w bon blaze l wi menn. Bon, kote w mèt pridan papa, misye di depi l kwaze avè w ankò frè l ap goumen avè w menn. Misye ap pran pòz bad boy li. Bon, lòt nèg ankò m bezwen prank ankò, e JB. Ki JB? JB monchè, JB. E ti gason e frè Antwàn nan, misye. Ah, ok, ok, ok. Oh, JB wi menn. Jan JB vin faba menn. Yo fò pridan papa. Ou konnen misye toujou ap pran pòz bad boy li, pran pòz tòg li. Menm misye tou m bezwen ba l on bagay tou. Bon, w ap di sa, ban m rele l. Ban m rele l pou m konnen si l lakay li a. Paske m pa vle al prank li. Alò, m pa vle nan moman m al prank li an pou paran l la, ou konprann? A di fò pridan papa. Oh, gad misye. A di ban m rele misye. Yo! Yo, a gen la JB? Koze. Yo, tande non menn, e on ti fanm m gen la menn, m bezwen kraze manzè men m pa gen lokal pou m kraze manzè menn, m t ap vin kraze l lakay ou a menn. M pa konnen si manman a pa pou la menn. Frè, pa gen cho non men fò ta jere sa byen rapid wi frè, paske w konn Fade a depi l sòti l pa banm mize nan wout li menm. M pa prese monchè, m pa prese monchè. Ou mèt ban m 15 minit sèlman baz. Ye, pa gen cho, pa gen cho, mèt pou lò. Ye. Ye, misye di lakay li a, pa gen moun lakay li a. Tande non menn. M pral mande w yon sèvis menn. E pa cho non menn, pa cho. Yo, yo, m ap rele w talè, ta sanble gon ti zenglendo ki vin kase kay la, kay la, m ap rele w talè, respè. E mwen pou pase toutou e pa pran li pase. Bon, mwen se pa sa pou ka wè. Oh shit! Yo, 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 sa k ap fèt, ou konn sa l ye deja, Talk JB. Yo, m vin envite nou nan yon evènman k ap fèt 19 novanm k ap vin la, men evènman sa se pou moun k ap viv Chili, espesyalman Rancagua. Ok, lokal evènman se San Martin, nimewo 145, anfas komisarya. Ok, evènman sa l ap kòmanse de 7 è di swa jiska 2 è di maten. Ou p ap peye anpil kòb, w ap sèlman peye 5000 pèso. E menm lè w pa ta konn lokal la tou, pran nenpòt taksi oubyen pran nenpòt Uber, l ap lage w straight lòt bò a. Ou konprann? E mwen menm li posib pou m la, ou konprann? Sa k fè m di l posib pou m la, paske w konnen, depi w ap viv avèk lame, w ap viv avèk fadè, ou pa fin mèt tèt ou, ou konprann? Sa vle di menm m ap tann tout moun, e tèm evènman sa tou se kase chèn. Alò lè m di kase chèn, si w vle w ka pran l nan sans pwòp, oubyen tou w ka pran l nan sans figire, ou konprann? Sa vle di menm jan m di nou an menm m ap tann tout moun, ou konprann? Ou menm jèn gason sa a, anyen serye w pa gen pou fè granm maten sa vin kanpe devan telefòn ap ranse. Ou jete pipi deja, ou pase twal mouye deja? Yo men, m kite lòt bò a pou m vin jous la men, ou oblije vin deranje m jous la men. Men sa k se m nan men, yon videyo m ap shoot ankò wi men. Sa m pap nwi moun men.